Hello, hello, Haitian Twins family! Kòman nou ye tout moun? Kòman nou ye tout moun? Se twins prefere nou yo ki tounen lakay nou ansanm avèk yon bèl videyo. Oubyen tou nou kapab di kat medam prefere nou yo. Nou ka remake nou te fè anpil tan. Konbyen tan konsa nou fè? Yon, 1 an, 2 zan. 1 an avèk kèlke mwa ke nou pa t janm poste videyo. E franchman, nou te resevwa yon pakèt mesaj sou Instagram, yon pakèt mesaj. Tout moun t ap mande nou sa k pase, sa k rive, èske Lalo ansent, èske nou gen yon pwoblèm. Non guys, nou pa t gen pwoblèm. Men pa kont, nou te gen kèk ti konplikasyon e nan videyo sa n ap ba nou tout ti èsplikasyon. Haitian Twins Family, nou ka remake fanmi an ap grandi. Malgre nou pa poste videyo, mwen te kwè nou avèk 20 000 Haitian Twins Family. E mwen menm m kanpe pou m di ke se Haitian Twins Family ki se pi gwo, pi bon fanmi e se fanmi pi fidèl sou YouTube la. Paske malgre nou pa la, yo toujou la, yo toujou gade videyo nou, yo toujou ap kòmante, e yo kapab santi ke lanmou an vrèman reyèl. Nou renmen nou anpil guys, nou konnen sa deja. E nou pral ba nou tout eksplikasyon nan videyo sa. Pa bliye kontinye abone ansanm avèk chanèl YouTube la, kontinye fè yon fanmi w, zanmi w abone ansanm avèk chanèl YouTube la. Epi di yo ke kat ti medam yo tounen pou bon. E fwa sa a, mwen rete kwè ke nou p ap pran poz, nou pa mawon, jan ke anpil nan nou di l la, men nou tounen pou bon, nou tounen pou bon. Pa leve kite telefòn ou an, pa stop videyo sa a, rete gade nèt, paske nou gen yon pakèt ti koze ke nou pral fè ansanm avèk ou. Ok, Haitian Family, rete la. Family, m konnen ke nou te manke nou. E franchman nou menm tou, nou te manke nou. Paske nou toujou ap gade kòmantè yo, jan ke nou sonje nou nan prank yo. E se moman pou nou menm pou nou deside pou nou kapab ba w eksplikasyon ki rezon ki fè ke nou te fè tout tan sa nou pa t janm fè videyo. E nou pral ba l ansanm avèk ou. E rezon ki fè nou pa t janm fè videyo, se paske ou konnen nou pa gen menm jou off, se sa fè nou pa ka fè videyo. Epi tou nan lekòl, so nou pa t vrèman gen tan. N al travay, lekòl, e sa pèmèt nou pa gen tan pou nou fè videyo yo. Wi, Haitian Twins Family, jan ke n ap tande la, nou lekòl, travay, nou pa genyen tan vrèman devan nou pou nou kapab fè videyo. E m konnen gen anpil nan nou ki te mete nan tèt nou, e Haitian Twins Family grandi, sa vle di li p ap 4 moun ankò, li ka 5, li ka 6 oubyen 7 oubyen 8. Sa va depann de kiyès nan nou kat la ki deside fè pitit. Imajine w, si nou kat la deside fè pitit, l ap 8 kanmenm. Men non, se pa t janm sa. Nou pa t fè aksidan, Dieu merci, Bondye pwoteje lavi nou pandan tout ti tan sa ke nou pa fè videyo. E nou pa t ansent non pli, nou pa t divize, gen ki panse kòmsi nou pa menm kote, nou gen pwoblèm, chanèl la kraze. Ki lè ankò yo te di nou sou Instagram? M pa kwè fanmi sa ap janm gen pwoblèm, m pa kwè. Non. Epi sa k pi di a, se lè ke moun ap ekri nou, ap di si nou gen pwoblèm, nou mèt ban m verite a wi. Nou mèt sesi, menm sou TikTok la m pa wè nou, bagay sa yo. Sa k pase, di m sa k pase, m pa tande nou. Yo menm al ekri m sou Facebook wi. E sa pèmèt nou ke nou gen yon fanmi ki gran, ki sousye de nou e ki chanje nou, ki pa poste. Ki pa jis lage nou menm jan ke nou rive lage yo a. Ou konn youn nan bagay ki fè m plezi ankò, se lè ke m ap gade ke videyo nou yo still trending, like kòmsi yo still ap kòmante, gen k ap di nou manke m, oh men prank mwen an, nou manke m, yo. Haitian Family nou tounen. Yeah, malgre nou pa poste, yo still ap fè kòmantè. Yeah, yo kontinye kòmante, yo kontinye ap like videyo nou. E mwen te kwè tou, yo kontinye ap pale moun de nou pou fè moun abone ansanm avèk chèn YouTube la. Paske franchman, m sonje nou te kite, m pa raple avèk konbyen abone ke nou te kite non, sa m pa gen nan tèt mwen. Men pa kont lè ke m ap gade, sa yo di, Lalo vin wè, m di sa k pase, m di, oh chèn nan, ey, abone yo moute wi, wi. M di, oh, kòmsi l ap moute pandan yo just ap gade sa ke m te fè deja. Nou pwouve kòmsi lanmou an vrèman reyèl, nou pa sèlman te renmen nou pou yon ti tan, men nou te vrèman renmen nou pou tout tan. E franchman, Haitian Family, m pa kwè genyen pase nou, paske yo, e nou li ye, se pa yo. E si ke yon moun ta deside vin fè deba ansanm avèk Haitian Family, fòk li chache Haitian Family pa l, paske pa gen de. Pa gen de. On sèl la gen. Ebyen mezanmi, pou moun ki ap ekri nou sou YouTube yo, mezanmi, nou tounen back. Nou tounen back, pero ou ka jis, si w pa ka jwenn nou sou YouTube, wè nou pa reponn nou sou YouTube, ou ka pase sou Haitian Twins. sou Instagram epi ekri nou epi n ap reponn. Yo ka ekri Loulou tou. Se ke yo rive yo jwenn mwen, se Laloute Baky. Oh, by the way, e jis fè lide nou fè tatou. Malerezman, m pa ka fè tatou, wi, pou ale kouvri, nou ka montre. Men mwen te kwè ke nan fè tout videyo sa yo la. Non, sèl mwen sèlman ki pa fè tatou avèk lòt marasa. Tout videyo sa yo la, e mwen te kwè ke n ap travay yo. Pa kont, Haitian Queens yo ka diferansye nou, paske gen youn ki fè tatou, lòt la pa fè tatou. Non, yo pa janm ka diferansye. Y ap kapab. Non, mwen te kwè tout videyo sa yo la, nou ka poste yo pou yo pou yon ti vlog. M pa konnen. Oh, prepare nou, paske prank yo pral vini. E nou anonse ke n ap travay chanèl YouTube la, fò m di nou pa gen pèsonn moun ki vle fè lòt moun konfyans nan kay la. Osito ke yo tande w ap pale, yo panse se prank. Pa enkyete nou, e pa ezite pataje ide prank yo ansanm avè m nan DM Instagram mwen. Paske nou konnen mwen menm, se sa nou di m fè, mwen fè. E lè nou di m fè l, m ba nou l jan ke nou mande m li an. So, m ap tann nou, pataje ide ansanm avèk mwen, m kapab Pandansetan, fò m veye nou anndan vre. N ap pral gen bèl ti vlog tou, so, ou konprann? Pral gen bèl ti bagay. So, nou tounen pou bon. Nou tounen pou bon, sa wi. M gen lè mete tout tounen anndan pou yo pa fè videyo. Non, sa pa ladan. M mache tout tounen anndan pou yo pa fè videyo. N ap pran w, n ap just make nan men yon ti emoji nan moun ki toutouni. Because sa pa fasil pou nou fè. Ah oh, n ap met ti tonton bouche nou. N ap mete ti tonton bouche. Non, yo anvi wè, y ap di konsa, non, debouche sa nou bouche a. Guys, nou pa gen mo, franchman nou pa gen mo. Mèsi pou lanmou nou, mèsi pou lwayote nou, mèsi pou jan ke nou kenbe nou. Malgre ke nou pa mete videyo, nou toujou la. E franchman, m vrèman pa gen mo. E nou se rezon ki fè ke nou deside jodi an pou nou chanje jou off nou pou nou gen menm jou off. Nou ap oblije mande nou travay. So, li ap vrèman difisil pou nou ta jwenn prank yo kòmsi rapid, paske l pap vrèman bon pou nou. Men m rete kwè e moman ke m gen tan rapid, menm si l pa long, m ap prank pou nou, n ap jwenn bon ti prank nou. E yo menm tou m pa konnen rapid y ap ba nou ti prank. N ap jwenn bèl ti vlog. E kisa n ap jwenn ankò? Nou gen yon pakèt nouvote ke n ap vini n ap mete sou chèn nan. E just rete, si ke w pa ta renmen gade tout bèl bagay sa yo pou kont ou, fè yon zanmi w, fè yon abone pou l kapab kontinye kòman m te ka di sa, pou l ka akonpanye w nan wout lan. Paske nou tounen pou bon. E n ap gen son, n ap gen imaj. N ap gen imaj, rete tann. Mezanmi, gad kòman m ri. Ou wè sa tou. Ou janm chanje ou menm. Genlè w pap janm chanje. Jamè. Nou tounen wi. Guys, nou tounen. Ti griyen dan Li vin pi chone. Li vin pi chochone. Tann mwen kòmsi ou rive nan pati sa nan videyo a, ou pa rele yon zanmi w pou di anmwey chen vin fèmen li tounen. Ou pa fè travay ou non. Al rele manman w, rele papa w, rele yon zanmi w di yo nou tounen. T-O-U-N-E-N, tout tounen. Ou pale. Ay, m vin pi mal. Bon, kounye a m ap tèlman ba nou prank yo, gade. Lòt semèn nan n ap vin pou prank. Prepare nou. M pè w? Waw, timoun m vrèman kontan, m vrèman vrèman kontan. Pou wè jan timoun yo ap ekri m, kilè n ap tounen? Ou ansent? Jay gen yon ti frè, Jay gen yon ti sè? Non. Ki bò m ta gentan mete l? M ta gentan fè djòlè. Zanmi. Non, nou tounen pou bon. Nou tounen pou bon. Fwa sa m pa kwè n ap fè bak. Non. E ap vle n ap pike, n ap pike. E tan pou nou ta fè bak, nou ta peye kèk moun pouse nou. Yeah. Pouse nou. Men nou gen yon pakèt bagay pou nou pale. Mwen te kwè n ap fè ti videyo toujou. Nou gen yon pakèt bagay pou nou pale ansanm avèk nou. E sou aktris nou, nouvote. E nan moman la, aktris se pa piyon li ye l ap vole. Se sa li ye. Epi tou, sa m t ap di ankò, nou fè m bliye sa m t ap di. Epi tou kisa? Nou fè m bliye sa m t ap di a. Pale de epi kisa? Non, nou fè m bliye, nou mèt pale mwen chonje sa m pral di a. E mwen m pa renmen m di. Mwen menm sa m just santi kòmsi se nan yon videyo m ta vle al mete ansanm avèk moun yo pou n ap pale. Sa sèlman m te ka di mwen byen, mwen kontan paske nou gen yon fanmi ki sousye de nou. E sa ki ki ban m plis kè kontan an. Malgre nou pa la, malgre nou pa la, yo still ap veye sou nou. Wi, y ap veye sou nou, pale ansanm avèk nou. Sa vrèman enpòtan. Nou gon fanmi. E, m gon lanmou, m gon lanmou Fedna pou nou. Gon lanmou Fedna wi. Ay ay ay. Sa. E Chenille Family jan ke wap gade video sa pa long paske n te deside pou n te fèl pou n te anonse w ke nap retounen e nou tou pwofite ti moman sa pou nou di w. Mèsi avèk tout abone nou yo. N ap pwofite di mèsi avèk tout ansyen abone nou yo ki toujou la pou nou. N ap di w mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa. E k ap tou pwofite abone ansanm avèk nou. Pa bliye kontinye abone ansanm avèk chanèl YouTube la, jèm videyo sa, pataje l ansanm avèk yon fanmi w, zanmi w, e di yo ke yo mèt prepare yo paske nou tounen pou bon. Bye! Bye! E sa w ap di moun yo Loulou? Gade koze. Hi guys, m kontan m tounen back. E ou menm? M ap di m kontan m tounen back avèk nou baby. Mwen menm tou m ap di m kontan paske m tounen back avèk nou. M ap di mèsi paske m tounen back a fanmi family Haitian Twins yo. Epi prepare nou. Jan ke nou wè nan videyo a, pral gen yon pakèt bagay. Epi se konsa ye. Mwen renmen nou anpil. M kontan wi timoun. Mwen kontan osi. M pa kontan, m happy. M felis. Shit, look at the beauty. Oh my God, men Fontamara yo cheri. Wouyy! Fontamara. Antouka guys, nou tounen. Brrr.